What's up guys? Byenvini nan chanèl mwen an Leonidas TV. Jodi a la m pral prezante nou nouvo WhatsApp 2020 an, yon WhatsApp ki chaje avèk opsyon ke lòt WhatsApp la nòmalman l pa gen ladan. Si n ap gade nan ekran m nan la, bèl ti bagay detay. So m panse n ap renmen l wi. Bon, anvan n antre ladan, ann gad ti videyo sa ansanm avè m epi m ap antre ladan talè. Guys, yon lòt fwa ankò map diw mèsi paske ou vin nan chanèl mwen ou pral gade videyo m nan, men avan n antre pi lwen nan lòt videyo a, m ta renmen w rann mwen sa kòm sèvis. Si ou nouvo nan chanèl la ou potko abòne, klike sou bouton s'abonner a pou w kapab abòne. Klike sou bouton j'aime nan pou w ka ban m yon like pou montre ke w renmen videyo an, epi klike sou ti klòch notifikasyon an. Si l sou pèsonalize mete l sou tout. Konsa ou pap pèdi pyès nan nouvo videyo map gen pou m lage yo. Deja mèsi e bòn chans e ann antre nan videyo a. Gen ansyen an e m panse n ap renmen l. San pèdi tan ann kòmanse. E nòmalman lè n gade anlè bò goch nou la n ap wè yon ti kare, yon nouvo onglè ki pa t genyen avan. Kote ke w ap wè pou foto pwofil ou tou ladan l, konprann? Ou jwenn ti bagay ou ka chanje nimewo telefòn tout bagay. E si w vle sou chat, w ap wè la yo ba w mwayen ou kapab lock yo, pa swa pa pattern oubyen pa pin oubyen fingerprint. E pa tout telefòn ki genyen l. Nou konprann? E lè n gade anlè bò dwat nou, anlè la, n ap jwenn premye opsyon an, sa a, ti won an, ki se pou aktive airplane, kote ke lè w aktive l, ou p ap ni resevwa, ni fè pyès apèl. Souvan moun yo aktive l, se tou senpleman pou kapab kòmsi pou fon bloke moun k ap nwi yo nan moman. Gen dwa gon bagay m ap konsantre sou li, mwen tou senpleman aktive sa pou m ka pa gen, pou m ka alèz pou m fè sa m ap fè. Lè w bezwen dezaktive l, tou senpleman ou klike ladan l pou aktive l. Lè w bezwen dezaktive l, epi w ap tann li fin ouvri. Lè w bezwen dezaktive l, w ap jis klike sou plis lan, anlè la, epi w dezaktive l. L ap redemare nòmalman epi w ap mache nòmal. Ok guys. So, dezyèm opsyon an li menm, se rechèch. Si w gen yon moun pa pale avè l souvan, ou bezwen ekri l, sèlman ekri byen rapid. Pa egzanp, m gen yon zanmi ki rele Dagoberto, se yon brezilyen, ou just tape Dago, epi li gentan la. Ok guys, bon, avanse sa pi wo. Dago, ok. So, li la, tout bagay la nòmalman. E kanta pou twazyèm opsyon li menm, li genyen, ou klike ladan, ladan w ap jwenn Fraud Modes, ki se yon opsyon ki pèmèt ou customize WhatsApp la, ki fè w mete sa ou vle ladan, ou mete fonksyonalite ou vle ladan. Ou jwenn dezyèm nan se pou restart, si ou vle restart WhatsApp la, si ou ta remake telefòn nan ta lou, e w ap just klike ladan, nan dezyèm opsyon sa la, pou kapab restart li. Nou gen twazyèm opsyon ki se schedule a message. Sa di si ou gen yon mesaj w ap voye le 15, ou gen yon komisyon w ba yon moun le 15, lè w wè l, sa vle di ou pa t vle ke w di li l, oubyen ou vle raple l sa, ou just al nan schedule, epi w ap tape, w ap fin chwazi moun w ap voye l ba li an, e bagay sa yo, epi lè jou a rive, l ap voye mesaj la otomatikman pou kont li. Ok, sa se non, mesaj ou vle voye an, dat lan, epi a ki lè, tout bagay ladan l. Ok? E lòt opsyon ki gen ankò, se auto reply message. Opsyon sa pèmèt ou mete yon sistèm k ap reponn mesaj pou ou nan moman ou gendwa okipe. E ou aktive l, epi yon moun ekri w, pa egzanp, mon egzanp, Salut, mèsi paske kontakte Leonidas TV. Si w vle pran yon ti pasyans, m ap reponn ou nan yon ti moman. Lè w aktive sa, menm si w okipe, sistèm nan ap fè w kalme moun yo, toujou l ap di yo fè yon poze pou ou. Epi lè ou menm ou prè, w ap jis, w ap ekri yo. Ok, sa vrèman enteresan. Ok, lòt opsyon ki gen ankò se, m fè yon ti bak. Ok, se, bon, message number sa se nòmal, nouvo gwoup sa se nòmal, epi nou gen WhatsApp web lan, ki gen nan lòt la tou, ke anpil moun itilize pou kapab e konnen si mennaj yo ap twonpe yo oubyen nenpòt moun ou vle kontwole. Sa vrèman enteresan tou. Ok, si w gade anba la li menm, w ap wè yo gen yon player. Yon lektè, ou konprann? Ok, li pèmèt ou kapab poz tou, ou kapab chanje mizik ou jan w vle. Sa vrèman enteresan. Ok, E lè nou vin anba la nèt la, nan bò goch anba nèt la, la si w vle voye yon mesaj bay yon moun espesyalman, la li pèmèt ou voye yon gwo, yon videyo long sou estati. La se pou yon tèks, la ou ka itilize kamera w pou tou fè, pou voye yon bagay sou estati. Lòt opsyon ki gen la, se pou chat yo, ou ka chwazi yon moun la pou pale ansanm avè l. Epi sa li menm, se pou ka wè estati moun, epi estati pa w, bagay sa yo. Epi la, ou kapab wè apèl manke, apèl ou te fè, tout bagay. Epi la li menm, se youn nan pati ki vrèman, vrèman enpòtan nan aplikasyon an. Se la w ap kapab, pa egzanp, chanje tèm WhatsApp ou, fè l bèl jan w vle. La, pa egzanp, se pou light, la se pou dark, sa pou transparan, ou voye l jan w vle, wè. Nou wè sa gentan byen bèl. Pa egzanp, la, si w ta vle mete yon tèm. W al nan FM tèm sa la. W al nan download. Vwala, l ap ba w anpil tèm la, anpil, anpil tèm pou w ta chwazi sa w renmen an epi w aktive l. Pa egzanp, si mwen bèl ti tèm ble sa, mwen m pa renmen koulè ki fò. Si mwen wè bèl ti tèm ble sa, m fè enstale. Li pa peze anpil, e li download rapid, wè la, li gentan anlè la. Konprann? Sa vrèman bèl, ou ka fè sa w vle. Gen anpil lòt opsyon toujou. Ou menm, menm lè w ap menm li nan men w, ou kapab chwazi tout sa w vle fè avè l. Konprann? Tout bagay w vle fè, universal, bagay sa yo, colors, chaje bèl opsyon, conversation screen, kòman w vle pou l parèt, sa pou l ye. Se yon aplikasyon ki vrèman ouvert. E so, nenpòt moun ka sèvi ansanm avè l. Li fasil tou. Ok guys, so m espere ke nou renmen l. Pou link lan, n ap toujou jwenn link lan nan deskripsyon an. So, pa bliye kite yon like, jan m te di nou an, kite yon like e abòne si w poko fè sa. E sitou aktive ti klòch lan, konsa ou p ap pèdi pyès nan nouvo videyo m ap gen pou m lage yo. Mèsi deja, bye bye, à la prochaine.